Jodi a, mwen vini avèk yon videyo trè espesyal. Mwen pral moutre w yon teknik pou kapab aplike lè w ap trade. Yon teknik k ap pèmèt ou sispann pèdi nan trade yo. Ki teknik li ye? Teknik sa a, li rele top down analysis. Kote ke nou pral kòmanse nan time frame ki pi wo yo pou n desann pi ba. Nou pral kòmanse nan time frame ki pi ba yo oubyen pou n monte pi wo. Sa a, li rele top down analysis. Se lè ke ou fè yon analiz de makèt la nan tout entegralite l. Ou analize makèt la pou konnen ki direksyon ke l ap fè. Paske si ou pa konnen direksyon makèt la, se kòmsi ou nan fè nwa. Avan menm ou pran nenpòt trade, ou bezwen konnen ki direksyon makèt la ap fè. Ebyen jodi a, nou pral eseye dekòtike sa yo rele top down analysis la pou kapab konprann li. Nou pral nan SPY. Lè w ap gade SPY, se nan jou, jan n te di a, nou prale nan yon ane. Nan yon ane, mwen vle w fè yon ti egzèsis avè m. Chak lè, tank pa egzanp, ou wè vè, w ap di n ap monte. Oke? Mwen pentire bouji m yo e an vè, vè la vle di l ap monte. Lè w wè wouj, wouj la vle di l ap desann. Se konsa ke mwen menm, mwen pentire bouji m yo wouj. Paske gen trader ki ba bouji yo nenpòt koulè. Oke, nan yon mwa, kisa w wè? N ap moute. Ebyen, n ap desann toujou nan 6 mwa, 6 months. Kisa w wè? Repete avè m, n ap moute. Epi, nan 3 mwa, kisa w wè? N ap moute. Nan yon mwa, kisa w wè? Ebyen, kòm li wouj, nou kapab di n ap desann. Oke, n ap fè yon ti kanpe pou m kapab ba yon ti esplikasyon sou bouji sa a, paske li vle di anpil bagay. M ap tou pwofite di w, mwen ekri yon kous. Si ou bezwen konprann fondamantal market la, ou bezwen konprann baz market la, ou kapab fè tèt ou plezi, ba tèt ou yon chans, oke, achte kous sa. Li pa koute anpil kòb. Mwen gen link mwen yo ki nan, w ap wè, ki anba a, e ou ka al nan website mwen, w ap klike sou li, w ap achte kous lan, lè w fin li li, w ap konprann yon pakèt bagay ke ou pa t janm konprann deja. Oke, li pale de enpòtans candlestick yo, bouji yo, li ba w esplikasyon sou sa. E kounye a la, w ap vin gen yon konesans ki pi elaji. Se pou sa ke m ekri l, oke? Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi, ou bezwen konprann baz li. W al lekòl, yo mete w nan ti klas ki pi piti yo pou kapab konprann ABCD a. Ebyen, kous la, se sa k fè ke mwen rele l Stock Market Alphabet. Mwen kòmanse from A to Z. Mwen kòmanse de A a Z pou m kapab esplike yon moun. Se kòmsi m mete m nan plas ou antanke yon moun k ap trade, ki fèk ap trade, ki fèk vin nan market la, pou kapab konprann baz la, pou kapab konprann langaj sa. Paske market la, se yon langaj. Se kòmsi w al nan lòt peyi, e peyi a pale espanyòl, ou bezwen aprann baz yo pou kapab pale lang nan, pou kapab vin yon moun ki fluent, yon moun ki ou kapab plis efektif nan peyi sa, nan zòn nan. Oke? Bon, n ap tounen sou sa n t ap pale. Bouji sa a, li rele yon doji. Oke? Lè w wè tankou pa egzanp yon bouji konsa, ou wè kò l piti, pye l long, li se yon doji. Oke? Kisa sa vle di? Yon doji se yon candle, pa egzanp, ki make yon endesizyon, indecision candle. Oke? Makèt la nan yon moman ekilibre. Makèt la pa vrèman gon direksyon ke li vle fè. Se sa k fè, tankou pa egzanp, nou sot di talè a, tout sa w ap gade la a, se yon alfabè, oke? Se yon lang w ap gade la a. Lè w fin konprann baz lang nan, ou fin konprann fondamantal li, lè sa a, w ap kapab li tèks yo pi byen. W ap gen yon plis konpreyansyon, oke? Ebyen, candle sa lè w ap gade la a, ki se mwa a, nan mwa a, gon endesizyon ki fèt. Se kòmsi gen yon agreement, oke, antre vandè avèk achtè. Vandè yo, yo toujou anlè yo menm, y ap pouse makèt la desann, epi bayè yo, achtè yo, yo anba yo menm, y ap pouse makèt la moute. Pa bliye, vè ap pouse makèt la moute, epi wouj li menm l ap pouse makèt la desann. Ebyen, lè w ap gade la, w ap wè ke pa vrèman gen yon fòs, oke? W ap gade anlè la, epi w ap gade nou nan yon ekilib, nou nan mitan, oke? Ebyen, se sa sa vle di. Bouji sa vle di yon doji ki make yon endesizyon nan makèt la. E si w bezwen plis esplikasyon sou bouji yo, sou tèm yo, ou kapab achte kous mwen an ke mwen sot pale de li a. E la a, nan semèn, lè w ap gade nan semèn nan la, men sa k fè ke nan mwa a vin gen yon doji ki fòme. Se paske w ap gade nan semèn avan an, nou te wouj, nou t ap desann. Epi, makèt la menm kòmanse anba, li antre nan kò bouji sa ankò. Se kòmsi m t ap desann, epi m pa kontinye desann ankò, m pa desann, m pa desann. Sa m fè, makèt la menm just di, a, m sot desann, ban m moute kounye a. Se kòmsi, pa egzanp, se yon moun ki te ba w 50 dola, moun nan anfas ou, l ap lonje 50 dola ba w, epi li fin lonje l ba ou, li gen yon ti kras 50 dola nan men w, bout 50 dola nan men w, epi yon bout nan men l, li pa konnen si pou l kite l ale, ale, ou konprann? Se kòmsi li gen yon endesizyon, li pa konn sa pou l fè, si pou l fè w ba w 50 dola a vre, se kòmsi l ap ba w li a de kè. Se sa sa vle di. Se kòmsi makèt la t ap desann, kounye a makèt la, li moute ankò. Makèt la pa vrèman konnen ki direksyon pou l fè. Kounye a la, ou menm ki se trader, e makèt la li e nan moman endesiziv, fòk ou pran anpil prekosyon e pou konnen tankou pa egzanp ou menm, ou sipoze pran yon ti poz tou pou pa kraze kò, pa mete lajan w, paske makèt la, li nan yon range, ok, makèt la, l ap konsolide. Ebyen, e mwen te fè yon lòt videyo, mwen te pale de plizyè tip de trend, nou te pale de uptrend, nou te pale de downtrend, nou te pale de sideways price action, ok, kote ke makèt lan, l ap konsolide, li pa vrèman gen yon direksyon ke l ap fè. Lè tankou pa egzanp, yon stock konsa, ou wè li, l ap konsolide, ou pa antre ladan l, paske pa vrèman gen anyen ki ap fèt nan stock sa. Ebyen, se sa SPY ap fè la, SPY, l ap mache, l ap konsolide, li pa vrèman ap fè yon bagay ki vrèman ekstraòdinè ke sa, ok? Ebyen, se sa sa vle di. Men, pa bliye, n ap pale de top down analysis, ok? Nou soti nan yon ane, n al nan 6 mwa, 3 mwa, 1 mwa, epi kounye a nou nan semèn. Epi nou wè semèn nan t ap desann, epi semèn nan li monte ankò. Nan tèt mwen, m di, a, ok, menm ti egzèsis nou t ap fè a, depi nou wè vè, nou di n ap monte, ok? N ap monte. Men, se pa nan tout sitiyasyon lè w wè vè pou panse ke w ap monte, non. Se pa sa m vle di. Men, nou jis ap aplike sa a, ti egzèsis sa a, nan sa ki rele top down analysis. E nou jis ap analize pou nou wè ki sa k ap fèt. Ok, kounye a la menm, nou pral nan yon jou. Nou nan yon jou, nou wè ke jou a, li ap monte. Nou la a kounye a, olye SPY desann, li monte. Ebyen, kounye a la, men enpòtans ki genyen nan top down analysis lan. Se paske nou te kòmanse nan yon ane. Nou jis te bezwen konnen ki direksyon makèt la. Se sa sèlman nou te bezwen konnen. Kounye a la, lòt bagay ankò pou gade, fò gade tout direksyon stock la, fò gade tout longè l, tout entegralite li, fò gade l. Kounye a la, nou ap moute. Èske ou konprann sa m ap di w la? N ap moute. Right? So kounye a la, sa a se peryòd ane a. Nan ane a, n ap moute. Ok? Nou fin konprann ke direksyon an, se anwo li ye. Ann fè yon ti kanpe la pou m kapab pwente yon bagay pou ou. Lè w ap gade, pa egzanp, sa se SPY. Nou te la, pa egzanp. Nou te la, n ap monte. Nou te la, n ap monte. Kisa w wè? Mwen vle w fè yon ti remak kounye a la. M pral trase yon bagay pou ou. M vle pou w fè yon ti remak la a. Ok, lè w fin konprann teknik sa yo, w ap yon ti jan plis efektif nan makèt la. Ou p ap antre nan nenpòt trade. Ou konprann? Zye w yon ti jan vin pi klè kounye a la. Mwen vle w konprann yon bagay la. La a, se prèske menm sa ke nou wè nan semèn nan, se li k ap fèt la a tou. Ok? Ou wè la? Ou wè la? N ap mache yon bò. Ok? Ki bò nou te ye? Nou te nan yon mwa. Nan yon ane, eskize m. Ok? Se sa k ap fèt la a tou. Ok? Ban m montre w yon bagay. Nou la a, right there. Mwen vle w konprann yon bagay. Mwen vle ou wè yon bagay. Kisa w wè k ap fèt la? Nou t ap monte. Ou sonje? Nou t ap monte. Nou t ap monte. Nou t ap monte. Kounye a la a, nou pran yon poz. Kisa k fè m di se yon poz? Paske misye ki se mesye wouj sa la, m pa wè l anlè la. Si ke m t ap moute, fòk ke mwen te wè yon lòt bouji ki vè anlè a la. Men, olye ke mwen wè yon bouji anlè a la, mwen wè li sou kote misye la. Sa ki sa di m ke a, m ap mache sou kote. Kounye a la, bouji vè sa a, w ap gade la, ok, olye pou l ta anlè, olye pou l ta anlè la, mwen wè ke li tounen sou kote. Sa vle di ke nou ap mache, nou konsa. Ou konprann? Nou konsa. Nou nan yon bò. Kounye a la, an nou gade pou n wè kòman kontinyasyon an li fèt. Lè ke mwen kapab konfime n ap monte, kounye a, se lè m wè ke mwen anlè tout mesye sa yo. Ou konprann? Ou wè? La. Kounye a la menm, aprè nou fin fè yon ane la, 2 ane, 3 ane la, ou konprann? Epi, kounye a la, nou monte. Sa vle di nou monte a tout fòs. Men te gon moman nou te fè yon pakèt tan la, ok? Epi nou monte. Kounye a la, lè nou monte, lè sa m konfime, a, n ap monte vre, mesye. Paske nou anlè tout moun, nou a tout fòs. Epi kounye a la, lòt ane ki vini a, li anlè sa a ankò. Li anlè sa a ankò. Sa montre m ke m ap monte a tout fòs. Poukisa m di a tout fòs? Mwen vle w konprann lè m di mo ke m aplike yo, gen yon rezon m aplike, mwen di yo. Lè m di m ap monte a tout fòs, se paske direksyon an li klè nan zye m. Mwen pa wè ke gen ti anyen k ap fèt ke m pa konprann, li montre m direksyon an li klè. Chak lè ke mwen moute pi wo mesye sa a, moute pi wo mesye sa a, se ke direksyon an klè. An nou gade la nan dènye kote n ye a la. Ok, lè w ap gade la, direksyon pa twò klè. Kisa sa vle di? Menm si tankou pa egzanp, nou toujou yon ti kras, nou poko vrèman anlè pou n tankou ta depase ane sa vrèman, ok, nou pa vrèman klè pou n ta tankou dwat ap moute, men nou toujou yon ti kal, paske gon bagay ki rele wick, ti pye sa w wè la, ban m ti mouse la pou w ka wè, ou wè la, gon ti pye, sa vle di ke kò a, li anndan l toujou poko vrèman depase pou l moute. Epi anndan la, nan ane sa la, si w ap gade nan mwa, ou wè kote mwen mete bar vè la, wè, nou anndan l toujou. Sa vle di ke nou moute la, men candle sa, bouji sa, nou moute la, epi nou desann la ankò, ou konprann? N ap fè maji gridi. Nou pa vrèman tankou pa egzanp, gon clear direction de trend lan. Kounye a la, lè n al nan semèn, n ap gade nan semèn yo, nou wè se menm bagay. Ou konprann? E sa, li rele top down analysis. Se yon teknik ou kapab aplike pou lè w ap pran trade ou yo. Kounye a la, m ap kite SPY, m prale nan yon lòt stock sa vo, m prale pran Apple pou m kapab montre w yon lòt bagay. Ok, kounye a n ap gade Apple. Nou ka fè menm bagay la nan Apple. Ok, nou p ap rete twò lontan, nou p ap rete twò lontan, ban m efase bagay sa yo. Nou p ap rete twò lontan paske pou m kapab montre w yon koze, yon bagay nan Apple. Lè w ap fè top down analysis, li enpòtan, pa egzanp, pou w gade tout stock la nan tout entegralite l. Kounye a la, sa se Apple, e nan ane sa la, pa bliye, peryòd la se 12 mwa. M ap moute, m ap moute. Li fè menm bagay avèk SPY. Kounye a la, gon kote la, nou te pran poz nan ane a, ki se la. Paske, lè w ap gade, w ap wè, nou t ap moute, epi li ban m yon ane ki desann nèt. Apre sa, kote ke m ka konfime ke n ap moute, se la a, anlè a la. Paske, pri a vin pi wo ke mesye sa la. Ou wè? Li gentan, li kòmanse la, li pase anndan misye, epi l soti deyò misye. Ok? Nou konprann sa m ap di a. Apre sa, m kapab konfime ankò ke m ap moute, se anlè la a. M wè ke m moute pi wo. Oh, oh, nou kontinye moute toujou, wi. Apre sa, nou mete, nou kontinye moute. Epi kounye a la, nan ane a ankò la, ane pase a, men ane pase a, men ane nou ye la. Ok? Apple, pou ane sa la, li pa vrèman ap moute vrèman. M kwè nou konprann sa m ap di a. Ok? Si nou konprann, ban m yon subscribe, subscribe to channel la, like, share, mezanmi, paske channel la li fèk ouvè, ok? M bezwen pou l grandi, m bezwen ke pou anpil moun kapab subscribe e abòne avèk channel la. N ap kontinye. Epi lè w ap gade la, w ap gade nan ane sa la, nou wouj, nou p ap moute. Ok, ane a poze. Se yon ane ki nou vrèman poze e pa vrèman gen afè, pa gen afè. Ok, nou poze la. Ok? Epi, ann desann nan gad nan 6 mwa, nou, n ap desann toujou paske, ok, pa bliye ti egzèsis la non. Nou te nan yon ane, ou mèt di kounye a n ap desann. N ap desann. 6 mwa, e repete avè m, n ap desann. Ok? Epi, 3 mwa, oh, oh, n ap desann. Pa bliye, repete avè m. Nan on mwa, kisa nou wè nan on mwa? Nou mèt di n ap moute. Men, la a, nou kapab fè yon ti poze tou piti pou n eseye reflechi. Nou pa ka di n ap moute konsa. Paske chak moute, chak moute yon moun ap moute, ou ka ap moute yon mòn la, moute mòn nan a fòs. Men konsa tou, gen de mòn ou pa ka moute l a fòs, ou oblije moute l slow. Vrèman, ou pa ka moute rapid. Ebyen, nan tèt nou la, nou kapab di, a, mwen wè ke n ap moute vre wi, men m pa fin twò kwè nan moute sa. E sa ke m vle w di. Poukisa m di sa? Se paske li enpòtan pou toujou gade bouji avan. Fò w toujou gade bouji avan, ok? Ban m gade bouji avan, ban m montre nou yon bagay, yon teknik ou ka aplike, m gade bouji avan. Èske mwen deyò bouji avan oubyen mwen anndan lòt bouji avan? Kounye a la, sa se yon kesyon m vle w poze tèt, m vle w poze tèt ou. Ebyen, m kapab di, m ap moute wi, men mwen fèb, m pa twò fò, paske mwen an, kò mwen anndan lòt bouji avan. Èske nou konprann? Sa vle di, m pa fin kwè nan yon trade konsa ke n ap moute a fòs. Ok, nou fin fè yon ti refleksyon konsa e nou kapab ale pi ba nan yon semèn pou n wè sa n ap di a, èske se sa vre? Ok, lè w ap gade la, nou t ap desann, wè, nou t ap desann, epi n ap moute a, n ap desann ankò, n ap moute ankò. Èske w konprann? Nou kapab di kounye a la, n ap konsolide. Si w pa konprann sa, mo sa m di an, n ap konsolide, e gen yon videyo ki make, ki pale de tout trend yo, ok? Anpil fwa makèt la, gen moman ke se konsolide, l ap konsolide, li pa vrèman ap mache. Ou konprann? Epi, kounye a la, nou prale nan 1 jou. Lè n rive nan 1 jou, nou kapab konprann ke yon stocks konsa, ou gentan gen yon ide de li menm. Paske ou te gentan wè w ap desann nan mwa, nan yon ane, w ap desann nan 6 mwa, w ap desann, ou pa fin desann twòp nan mwa sa non, men ou bezwen plis konfimasyon. Ou pa ka just antre blindly nan yon trade konsa. Ou pa ka tankou yon avèg, antre tankou yon avèg nan yon trade konsa. Fò tann konfimasyon, ok? Fò tann konfimasyon paske li pa twò klè pou mwen. Ebyen, nou kapab pran lòt stock. Ann gade pou n wè, Google, pa egzanp. Nou kapab fini. Nou prale nan yon ane pou Google. N ap desann nan Google. Ann gade 6 mwa. N ap desann 3 mwa. N ap desann 1 mwa. N ap desann 1 semèn. Ou mèt di ke li parèt, paske, bon, ou bezwen gen santiman premye bouji, time frame yo, e peryòd ki pi wo yo. Depi w fin gen santiman peryòd ki pi wo yo, se sa ke ou bezwen, ok? E peryòd ki te wo yo te di m ke m ap desann, ok? Se sa yo te di m. Vrèman vre, lè m fè mete bar sa, mwen wè m ap desann, m ap desann. Pri a kounye a la. Ou sonje m te esplike w, m te di w talè a, se pa tout lè ou wè vè pou di ke w ap monte. Men, an reyalite, se monte li ye vre. Paske vè la, li se monte. Se kòmsi se yon, nou t ap desann. Ban m esplike l pi byen. Se kòmsi, talè, an m esplike sa m ap di a pi byen. Ok. E kòmsi n ap desann nan peryòd ki pi wo yo. Kounye a la menm, nou fè yon ti koreksyon. Ok? Nou te pale de koreksyon nan lòt videyo ke n te fè. Support and sipò avèk rezistans, m ap sonje. Ok, nou pale de koreksyon. Eseye al gade lòt videyo, pa bliye gade yo, w ap konprann sa m ap di yo. Nou t ap desann, paske peryòd ki pi wo yo gentan di m ke m ap desann. Se sa m bezwen konnen. M ap desann nan e mwen toujou konsidere gwo peryòd yo, m ap desann, ok? M ap desann. Men, kounye a la, gon koreksyon ki fèt. Anpil fwa koreksyon yo di m ap monte. Men, kounye a la menm, èske n ap monte vre? Se sa m vle w konprann. Men si n ap monte, kèlkeswa trade w ap fè, fò w konnen, pa egzanp, monte a pa yon monte ki forever. Li pa yon monte ki pou toujou, ok? Fò w konnen, pa egzanp, kilè pou sòti, se jis tankou ou pran sa w ap pran an, ou sòti paske gwo peryòd yo gentan di m ke monte a li pa yon monte ki pou toujou. Se sa sa vle di. Ebyen, lè w ap gade sa a, se yon koreksyon. Se yon koreksyon li ye. Li se yon koreksyon, ok? Yon koreksyon nou fè la. Nou fè yon koreksyon la, ok? Apre sa, kounye a la, pa sonje ke gwo peryòd yo te di m ke se desann e n ap desann. Ebyen, nou fin fè koreksyon an, la te vè. E pou m fè l vè. La te vè. Nou t ap monte la konsa. Sa a se te yon koreksyon. Ok? Nou t ap monte. Se sa fè tankou pa egzanp, mwen te di ke se pa tout lè ou wè vè pou n di ke n ap monte. M vle w konprann ke sa n ap fè a. E lè nou wè wouj, n ap desann. Se sa gwo peryòd yo di nou. Men, anpil fwa nan ti peryòd yo tou, w ap wè ke gon koreksyon ki fèt. Men, lè tankou pa egzanp, lè tankou pa egzanp, gwo peryòd yo di nou n ap desann nan, se kòmsi pa egzanp, se konsa yo ye. Sa se gwo peryòd la. E gwo peryòd la. Men, anndan gwo peryòd la, gen ti peryòd. Ok? Se kòmsi pa egzanp, nan yon ane, genyen mwa, genyen semèn, genyen jou. Ok? Se sa fè tankou pa egzanp, nou pa ka ap desann dwat, fòk gen ti koreksyon ki fèt, ok? Ap gen ti koreksyon ki fèt. Sa se yon lòt egzanp ankò, ap gen ti koreksyon ki fèt, wè, ap gen ti koreksyon ki fèt. Men direksyon an, se sa gwo peryòd la di m nan, se sa. Ok, ebyen, se la ke n ap kanpe. Sa a, se te top down analysis, kote ke nou kòmanse nan gwo peryòd yo, nou desann nan ti peryòd pou n kapab konprann direksyon makèt la ap fè. Paske anpil moun ap pèdi lajan paske yo pa konprann ki direksyon makèt la ap fè, yo jis antre paske yo wè vè, yo wè wouj, epi yo jis antre nan trade yo san yo pa konprann. Ebyen, lè w fin konprann teknik sa, ou kapab aplike li lè w ap pran trade, kèlkeswa peryòd la, kèlkeswa time frame nan. Se menm jan tankou pa egzanp tou, sa se yon lòt sijè, men si w tankou pa egzanp ou nan weekly, si tankou pa egzanp ou nan semèn, si w ap day trade tou, ou bezwen konnen gwo peryòd yo kisa y ap fè. Pa egzanp, day trade, se prèske tankou pa egzanp se nan jou. Ou bezwen konnen kisa jou, e non, eskize mwen, ou bezwen konnen kisa semèn nan ap fè pou wè èske mwen sipoze, e ki direksyon m sipoze fè avèk trade mwen yo. Pa tankou la, n ap desann, n ap desann, n ap desann nan semèn nan. Semèn yo konte, yo enpòtan tou. Nan semèn nan, anndan semèn sa a, w ap jwenn jou. Anndan semèn sa a la, w ap jwenn jou. Gen plizyè jou anndan semèn sa a la. Men lè w ap gade, semèn nan gentan di w ke se monte l ap monte. Kounye a la, lè w al nan jou, lè w vin la, w ap wè ke anndan semèn nan, gen jou, gen jou ki wo, gen jou ki ba. Ebyen, sa a, li pèmèt tankou pa egzanp, direksyon makèt la, kote l ap fè. Sa a, li vrèman enpòtan. Ebyen, se la n ap kanpe e mwen kontan ke w ap gade mwen e pa bliye subscribe. M kontan ke w toujou retounen vin gade mwen e chanèl sa a e sitou lè w fèk kòmanse ap trade, li vrèman enpòtan paske mwen pataje kèk teknik avèk ou, kèk eksperyans tou, paske tout sa ke m ap pale yo, yo vini avèk eksperyans. Se eksperyans ke m fè nan makèt la, ke m ap pataje avèk nou. An menm tan tou, m ap mande ke pou nou abòne avèk mwen, like, pou YouTube kapab sikile paj la pi byen, share, m ap mande pou kapab kòmante, fè tout sa ki posib e pou kapab ankouraje travay ke m ap fè a. Mèsi bokou. A la pwochèn.